Salut et bienvenue sou chanèl Top Prodz la. Malgre tout ravaj ke kowonaviris ap fè nan mond lan, sa pa janm afekte milyadè yo pou yo te kontinye travay pou ogmante nan milyon ke yo te deja genyen deja. Forbes ki se yon magazin ekonomik amerikèn, toujou fè yon klasman chak ane de moun ki pi rich nan mond lan. Pou ane 2021 an, Forbes te sòti yon lis moun ki pi rich nan mond lan. Nan videyo sa a mwen pote pou ou top 5 milyadè ki genyen nan mond lan. Bay videyo sa yon like si w apresye ide a, abòne avèk chanèl la si w poko fè sa. E gade videyo sa jiska lafen paske w ap sezi tande kiyès ki pi rich nan mond lan. San n pa pèdi tan, n ap antre dirèkteman nan videyo a. Top 5 moun ki pi rich nan mond lan pou ane 2021 an. Bill Gates. Bill Gates, ki se yon enfòmatisyen e antreprenè ameriken aje de 65 an sèlman, li plase an senkyèm pozisyon kòm moun ki pi rich nan mond lan avèk yon fòtin ki eleve a 131 milya de dola ameriken nan ane 2021 an. Mark Zuckerberg. Mark Zuckerberg, ki se yon enfòmatisyen e chèf dantrepriz ameriken, li plase an katriyèm pozisyon kòm moun ki pi rich nan mond lan avèk yon fòtin ki eleve a 132,3 milya de dola ameriken nan ane 2021 an. Elon Musk. Elon Musk, ki se fondatè e direktè de Tesla, plase an twazyèm pozisyon kòm moun ki pi rich nan mond lan, avèk yon fòtin ki eleve a 160,4 milya de dola ameriken pandan ane 2021 an. Bernard Arnault. Bernard Arnault, ki se yon òm dafè fransè epi PDG de luxe LVMH, li gen yon fòtin ki eleve a 190,4 milya de dola ameriken. Sa pèmèt li plase kòm dezyèm moun ki pi rich nan mond lan pandan ane 2021 an. Jeff Bezos. Jeff Bezos ki se PDG Amazon, yon lidè de komès an liy, jiska 2021 konsève plas pèsonalite ki pi rich nan mond lan pou ane 2021 sa a, avèk yon fòtin estime a 207 milya de dola ameriken pandan ane 2021 sa a. Ebyen, Jeff Bezos konsidere kòm premye moun ki pi rich nan mond lan. Mwen rete kwè ke nou te enjoy nou avèk ti videyo sa a, nou fè konesans avèk 5 moun ki pi rich nan mond lan pandan ane 2021 an. Mwen espere ke n ap kwaze nan yon lòt videyo ankò sou chanèl sa a ki se Tom Prodz.